Paske mwen menm kouche avèk yon moun, c'est toute une connexion pour moi. Fò m santi w. Fò m feel ou. Fò lojik yo. Fò konvèsasyon yo. Kouche avè m, fò kouche a lespri m anvan. Fò kouche a pawòl nan bouch m anvan. M pa kouche a moun konsa. Moi, je fais pas ce genre de choses. Ou pa janm gen konvèsasyon fanm avèk gason, epi pou moun nan jis rete l ap sal non w, l ap sal, moun nan pa konnen, se menm jan avèk yon vyòl li ye. M santi chak fwa yon gason fè m sa, se kòmsi gason an vyole m. Ou konprann? Se yon vyòl ke li ye, lè w ap di ke ou kouche yon moun oubyen te gon bagay ki te, oubyen w ap fè moun panse ke te gon bagay antre ou menm ansanm avèk moun nan. Ou konprann? Ki pa la, ki pa t janm egziste. E se kounye an, yè swa byen ta m t ap fè rechèch de sa, m wè gen moun ki tiye tèt yo de sa, m wè gen moun ki toujou nan terapi depi lè yo te jèn sa te rive yo isit. Ou konprann? Ou konprann? M wè gen fi ki still nan terapi, m wè gen fi ki still pa janm ka gen gason, ki li afekte yo, se kòmsi ke gason an te vrèman chire rad sou yo epi li te penetre yo. M panse ke li lè li tan kòmsi pwomotè sou Facebook yo, gason ki kanpe ki di ke nou nan kan, gason k ap, nou menm k ap voye fanm monte, m panse ke li lè li tan pou nou sispann avèk jan de akizasyon sa yo, jan de akizasyon malonèt, mechan sa yo kont fanm. Ou konprann? Ou pa, se pa yon jeu, se pa yn mens afè. Lè w kanpe w di yon fi ke w te kouche l, paske li pran yon fanm anpil. Mwen menm m pa konn si tout fanm konsa. M gen lenpresyon menm bouzen sou twotwa, anvan l kouche avèk yon nèg, li poze tèt li kesyon. M pa kwè gen yon fanm ki jis ouvè pye l li ba yon gason kouche l konsa konsa. Pou mwen menm, se pa quelque chose comme ça, comme ça, pou m kouche avèk yon moun. Dayè, mwen menm, m pa yon fi ki kouche, m pa kouche a moun. Mwen pa konn sa k rele kouche ak moun. Mwen tande moun konn rankontre a moun, yo kouche ansanm, mwen tande sa. Mwen wè sa nan fim. Men moi, je ne vis pas ce genre de vie. Mwen pa ko janm viv jan de vi sa yo. Kote ke m rankontre yon moun, ok, nou te sou. Mwen, sa poko janm rive m pou m te sou. Sa poko janm rive m pou m te pèdi. Oh, nou te tèlman ap pran plezi, yon bagay pase. Mwen pa konn feeling sa yo. Paske mwen menm kouche avèk yon moun, c'est toute une connexion pour moi. Fò m santi w, fò m feel ou, fò lojik yo, fò konvèsasyon yo. Kouche avè m, fò kouche a lespri m anvan. Fò kouche a pawòl nan bouch m anvan. M pa kouche a moun konsa, moi je fais pas ce genre de choses. E si m t ap mennen jan de vi sa yo tou, m panse ke yo t ap gentan gaye tout kote. Mwen pa konn bagay sa yo mwen menm. So ça me dérange. Mwen, m konnen gen moun ki di se la plezi a ye, men mwen menm li pa plezi pou mwen, m pa kapab. Paske pa bliye, kouche avèk yon moun mwen menm, se yon bagay espirityèl. Fò lespri m vle w, fò demon k nan mwen, paske se demon ki fè sèks. Se dyab ki fè sèks. Paske lè demon pa m nan ak demon pa w la kontre, fò yo fè lapè. Ou pa konn wè w konn fin fè sèks avèk yon moun, apre sa tout sa k nan vi w ap degrennen w, w ap debalorize, w pa konn sa k ap pase w. Fè sèks avèk, se sèlman moun ki nan biznis, ou pa jis annik ouvè pye w fè sèks a moun konsa non. Ou konn nan biznis epi w pa janm ka fè efò, ou pa janm ka evolye, ou pa janm ka rive ankenn kote. Se moun w ap kouche avè l la wi. Paske chak moun gon demon nan yo ki renmen sèks. Ou pa konn wè ou fin kouche avèk yon moun epi anyen w fè pa mache, biznis ou devalize, fwaye kraze, fanmi ap bò isit, goumen bò lòt bò. Se yon moun ou kouche avè l wi ki fè sa wi. So m pa renmen, m pa renmen lè moun ap fè jan de bagay sa yo sou mwen. Yè swa an verite m pa t vle viv ankò. Tèlman bagay sa domine m, mwen tèlman, e se pa paske gen moun ki fè m plis, gen moun ki di plis de mwen, se jis paske mwen fatige avèk ce genre d'histoire. Epi ou helpless, ou pa gen anyen ou ka fè. Tu n'as rien à faire pour te défendre, tu n'as rien à dire. Kote moun nan di l la, epi tout moun entènèt la pran l, yo kouri avèk li, epi tu deviens cette personne. Tu deviens cette personne. San ke w pa menm mande pou moun sa menm. E gason sa konnen ke egzakteman pa gen anyen konsa ki te fèt. Lè n ap fè moun konnen ke nou kouche avèk moun, nou te kouche a tèl moun, nou te kouche a tèl moun, li kòmanse egzajere, li kòmanse rive two lwen. Li kòmanse rive two lwen. Menm si ke w kouche yon fi, ou pa gen dwa pou di sa. M pa bezwen di w yon fi, ou pa t menm t ap kotize l menm, ou pa konn anyen de fi a nan quand il s'agit de fanm avèk gason. Se yon bagay ki di. Se yon bagay ki di. De tout fason, nou avèk Blondedy Ferdinand Shop, avèk pwodui Blonde Light yo.